Mezanmi! E m salye nou tout, tout fanatik Doukou Lyon yo. E jodi a, mwen vini avèk yon nouvo bagay pou nou. Nou te toujou ap di, Doukou, èske ou pa gen feyton? Èske ou pa gen pwojè? Kisa w vle fè? Ebyen, jodi a, m vini avèk yon bagay pou nou e m panse n ap kontan e n ap kontinye travay pou m fè kè nou pi kontan. Mwen gen 2 aktris avè m, y ap prezante yo. Hello, hello, kòman nou ye? Non pa m se Kimi. E jan Doukou Lyon di nou an, li pral di nou kisa k pral gen pi devan. Dakò? Non pa m se Dayou. M panse Doukou Lyon ap fin ba nou rès enfo yo. Ok, non feyton an se Konsyans. Woy! M pral wè si m gen konsyans wi. Ok, sèl sèvis m ap mande nou, si nou ta renmen wè Doukou Lyon k ap jwe, ok, sèvis n ap rann mwen, silvouplè, n ap gade anba videyo a, n ap wè non chanèl la, Macner Production. Ok, m mande tout moun silvouplè al abòne, ok, like, pataje l, envite zanmi w, epi pou travay la kapab kòmanse. N ap tann nou tout.